bonjou a. Yon segonn. Yon segonn, senatè. Gon ti sousi teknik. Ok, nou ranje. Wi, senatè. Wi, alo. Wi, wi, bonjou. Trè byen, trè byen. Alo, la m bon? Trè byen, trè byen. Ou kapab pale. Ok, bonjou a ou menm, a tout ekip lan, e a fanatik Jacques Sauveur Jean yo ki toujou okipe premye plas nan vi mwen. Se yon plezi pou m avèk yo maten an. Sa byen deranje m ke Karayib t ap chèche m epi l pa t ka jwenn mwen. Men sepandan, m tèlman sere fon, m tèlman nan twou fon m ap travay, donk sa fè gen de lè m entrouvab. Men pou lenstan, je suis là. Premyè kesyon, senatè Jacques Sauveur Jean. E dènyè desizyon an dat yo du côté de la République dominicaine, sè ke gon lis de 9 pèsonalite yo rann piblik, yo di se moun k ap pwovoke sa k ap pase Nòdès la la e pami yo, non w an grand lèt. Premyè reyaksyon w? Bon, mwen menm, an liy de defans peyi Dayiti a, non m an premye, non m an gran lèt, paske tout desizyon ke m fè depi anfans mwen, depi m piti, toujou fèt pou defann peyi Dayiti. Tout desizyon m toujou fèt pou ke Ayiti vin yon Ayiti pwospè, paske se pa yon desizyon m fè pandan Abinader vin sou pouvwa. Mwen toujou di l depi m tou piti, Ayiti cheri, mwen pa gen dwa twoke w, menm si y ap ban m dyaman. Se bagay ke m aprann depi nan lèt m ap bwè nan manmèl manman m. Donk, m pa gen anyen ke m ka fè depi se pawòl pou defann Ayiti, depi se pawòl pou la prospérité d'Haïti, mwen enplike. Men m pa te konprann ke tou se yon peche ke l ye pou sèten dòt peyi lè w ap defann peyi w e ke sa mande pou ta kapab vin gen sanksyon. Men mwen pa di le kontrè. Nou pral dirèkteman sou dosye kanal ke yo konsidere ke la République Dominicaine ta ka konsidere kòm yon peche pou lè Ayisyen. Donk, si se pou sa, repons mwen an klè. Wi, m enplike. M enplike jiskobou e m enplike jiskozo dan lèzafè de Ayiti e de agrikilti peyi Dayiti. Donk, vi ke se agrikilti m ap fè, se yon bagay ki trè enterese m. E sesi se pa sèl mwen, tout nasyon an, tè, dlo avèk moun, se sa ke w bezwen pou fè, pou kreye pwosperite nan peyi w, pou ke w sispann sòti sou depandans peyi etranje, espesyalman la Repiblik Dominikèn. Donk, si sa kontrè a plan Dominikani, e m twouve prezidan Abinader nòmal, m twouve l kòrèk nan desizyon l lan. Nan nòt Konsèy de Sekirite Nasyonal la te fè soti nan semèn nan, yo te di ke desizyon pou kapte dlo Rivyè Masak la, se pa yon desizyon de Leta ayisyen, men se plito de zantreprenè, de politisyen ki ap itilize kanal la a dè fen komèsyal oubyen dè fen politisyèn. Donk, kòm ou menm ou se yon moun ki antreprenè nan zòn nan, ou se moun ki kiltive latè tou, donk, k ap fè politik tou, donk, yon akizasyon konsa, kisa l di w? Wi, mwen twouve ankò ke yo kòrèk nan akizasyon yo an. Paske gen de demach ke w ap antreprann, li gen yon karaktè pèsonèl defwa, paske lè w ap pale de yon ansanm an matematik, se yon gwoup de moun, yon gwoup deleman ki konn diferan ou ki sanble, ki fè yon ansanm. Donk, mwen, antanke yonn, popilasyon an gen plizyè diferan moun ladann tou ki antreprann mouvman pou ke kanal la vin yon reyalite. Se yon bezwen, se yon obligasyon, se yon nesesite ke li ye. Donk, efò sa a, lè w konvèje li, li ka ba w sa yo di la a ankò. Sa vle di ke m pa gen tandans a di yo ke se pa vre sa y ap di yo. Sa y ap di yo, li vre. Li vre, se efò pa mwen, efò pa plizyè lòt moun ke w wè yo sanksyone yo, efò pa popilasyon an, nesesite ki genyen pou ke nou gen dlo, paske peyi a gen yon pwoblèm manje, nou gen tè e nou gen moun ki gen volonte pou fè l, men sepandan nou anpeche pa yon seri de pa yon seri de bagay tou natirèlman, sa fè ke nou leve nou di men sa n ap fè. Mwen pa sèl moun ki leve ki di men sa m ap fè. Byen antandi, mwen se yonn nan moun ki inisye dosye kanal la. Dosye kanal la, moun ki pa konnen gen dwa pa konnen. Men si nèg yo endekse m nan premye sèn, m pa ba yo tò. Paske kanal la, se yon bagay ki kòmanse depi an 2012, 2013, lè prezidan Martelly potko prezidan, lè l vin lakay mwen, li di m, mwen, li mande m, men kèt, ou gen kouraj menn, kòman ou fè tounen vin lakay ou? M di, misye, men ki plan m, m ap tounen vin lakay mwen, paske mwen bezwen vin travay bò lakay mwen, filyè prensipal ke l fè se diri, donk m vle absoliman retounen pou relanse filyè rizikòl la. Depi sou René Préval, il était question de ça. René Préval te pwomèt mwen sa tou, men li pa t gen tan pase a laksyon. E lè prezidan Martelly vin prezidan, nou chita ansanm nan chanm lakay li, mwen di l, kote kado ou ta pral fè m nan? Li di m konsa, ki kado l ye sa misye ap di m la? M di misye, ou pa bliye, lè w te lakay mwen an, m di w kote, gon priz, m te di w ke gon kanal ki pou rantre dlo nan plenn nan, bagay sa yo pou pèmèt ke peyizan yo fè diri. Epi misye rele yon dam ki minis, ki te a cette époque minis de à la paysannerie, ki rele Mimoz, yon dam nwa Okay, e yo kòmanse diskite e yo fè apèl a Jovenel pou, kòm enstitisyon pou te remèt dosye, kontra, etsetera. Donk, tout a kòmanse avèk mwen. Donk, m pa yon nèg k ap pral vin di w ke se mwen ki fè l, paske Leta ayisyen, lè l vin pran dispozisyon kontinye fè l, sa vle di ke yo ap travay avèk dòt konpayi pou fè l. Men popilasyon an vin tèlman gen bezwen pou li, mwen m te wè bezwen popilasyon an atravè mwen menm, men popilasyon an vin ap pèdi diri nan tout zòn nan. M pa konn si w te konn tande nan diskou François Duvalier qui parlait toujours de l'irrigation de la vaste plaine de Maribaon. Se pa mwen ki envante Maribaon avèk 12 000 ekta tè, dont 2000 sèlman an eksplwatasyon. Nou vin jwenn li kòm danre prensipal zòn nan. Donk, yon moun ki vle fè yon bagay pou zòn nan, menm si m te byen avèk Abinader, si Abinader vin kote m la, m ap di Abinader, men si w gon bagay m ta renmen w fè pou mwen, si w kapab, se kanal sa a, se sa m t ap toujou mande. Donk, le peche m pa wè kote l sòti. Tout moun k ap di ke mentnan, an nou di yon bagay, c'est quoi une rivière? An nou kòmanse pase nan bagay ki konkrè. Une rivière c'est quoi? Kòman l defini selon diksyonè, kòman l defini de bon sans? Yon rivyè se yon trajektwa de yon dlo natirèlman. Yo pa fè rivyè, Guerrier. Yo pa fè rivyè. Ou ka detounen yon rivyè atravè, ou ka itilize l, men ou ka detounen l. Men yon rivyè defini pa trajektwa natirèl dlo k ap sòti nan mòn pou al tonbe nan lanmè. Mentnan, si rivyè sa desèvi de repiblik, menm si l rantre lakay ou, sa pa vle di ou ka fè sa w vle avè l. Menm si l rantre lakay li, sa pa vle di l ka fè sa l vle avè l. Se sa k fè gen trete ki fèt antre de peyi yo pou ke nou konnen lè n ap manyen rivyè lan, men kijan pou n manyen l teknikman, men kijan pou n manyen l, ki kantite debi k pou sòti ladan l an rapò avèk bezwen e trajektwa dlo a, paske l ap sòti anlè natirèlman, l ap desann anba. Se pa paske lè l rantre lakay mwen ann Ayiti, m ka pran drag, m rantre ladan l, m pran tout mal avè l, epi m di, bon, cette rivière désormais appartient à moi. Se pa paske lè l an Repiblik Dominikèn. Dans le cas d'Haïti et la République dominicaine, se egzakteman sa menm Repiblik Dominikèn fè. Epi sibitman, yo gen 11 priz sou rivyè lan. Nou menm n al pou n pran youn, epi m wè Abinader tankou yon gwo panpan ap leve kò l frape atè kòmsi m ta di w l ap pral vin di moun kisa, l ap pral bay moun sanksyon kisa, lè ou sanksyone moun kisa. M pa konprann. Donk bagay la vin fè ke m rann mwen kont ke gon bann lojik ke m te konn ap fè antre la République d'Haïti et la République dominicaine ki te fè ke m te pozisyone m osito dans la défense de l'agriculture haïtienne, sa vin pwouve m ke m te gen rezon. Paske nan plan pa dominiken, se li ki pou fè manje ba ou. E m pa janm bliye lè Abinader ap prete sèman. Lè l ap prete sèman, premye fraz ke l di, il est préoccupé par la République d'Haïti. M di, o, o, kòman misye sa fè parèt la, tankou yon gwo panpan, l ap eksplike, paske l pa t ko fre konsa. Kounye a m wè l fre, l mande anraje, li gen yon gwo lame dèyè do l, tèt li cho, li pral vin fè lagè, li bezwen vin touye moun ann Ayiti. Men m konnen se pa li k ap vini. Se Core Gwoup la k voye l. M pa vle pase sou tout bagay yo an menm tan, paske yo gen repons teknik, yo gen repons. Anvan n rive sou kesyon Core Gwoup la ke w evoke a pou n gade rapò a, ban mwen retounen sou kesyon fwontyè la. Paske antwot mezi la Dominikani oubyen Abinader si w vle anonse yo, yonn ladan yo se fèmti total ebyen de tout pwen fwontalye ant Ayiti ak Sendomeng, sa ki vin sispann dikou komès avèk Ayiti. On desizyon konsa, kisa l tradui nan zye Jacques Sauveur Jean, kòman ansyen senatè a li menm li wè l, kòman l li l? Premyèman, premye sa m fè, m pran telefòn mwen, m rele tout gran nèg ke m konnen ann Ayiti yo. M di yo, mesye, make sure ke nou vin nan Nòdès, nan Nò, vin ou. Sitwayen. Ke nou genyen Pòtoprens ki kapab alimante moun yo. Pa gon glòs lwil, pa gon tèt aran, pa gon grenn ze, pa gon grenn zonyon. Se Dominikani ki te konn ba nou tout bagay. Donk, lè l fè sa, l konnen sa l fè. Li, an ap ranse avè m kòm timoun, bon, m pral fèmen dyòl nou. Epi lè l fè sa, li pral kreye yon pwoblèm, paske se vre, nan mache la, kounye a la, nan Nòdès, nan Wanament, ou pa jwenn anyen. Donk, m ta swete ke w konprann, tout sa yo ke n ap manje la yo, se pa kado l fè nou kado yo. Se dè milyon de dola k ap rantre nan ekonomi l, nou menm pou n rantre nan bouch nou, pou vin tounen matyè fekal nan 2 zèdtan. Donk, nou kondane nan sans sa a, pa janm pwospere, paske se yon bèl bagay pou yon moun se li k ap ba w manje, ou menm sèl sa w ap bay se lajan. Donk, lè l fè sa, sa dwe reveye konsyans nasyonal la pou fè moun ki konprann, moun ki swadizan di ap yo se Ayisyen, se pa nèg k ap vann, k ap boule Ayiti, k ap pral bati gwo kay an Repiblik Dominikèn yo, non. Paske si m te fè sa, jodi a, sanksyon Abinader a t ap touche m dirèkteman. Men mwen, sanksyon Abinader a pa ka touche m paske m pa gen yon pye sitwon plante lakay. Tout sa m envesti, se lakay mwen envesti. M pa gen yon chanm kay mwen lwe lakay. M pa gen pitan m ki lekòl lakay. M pa gen anyen m bay Abinader regle pou mwen. Bon, Ameriken ki gen gwo pakèt etwal nan kòrèy, mwen menm, si Ameriken pran sa kè m di, monchè, rete lakay ou, m ret lakay m. Piske mwen, si se yon moun ap chèche m devan pòt ou pou w fè m yon bagay, natirèlman, nan tanperaman m, ou p ap jwenn mwen. Men si w vin anndan kay m pou w vin fè m yon bagay, m ap tounen nenpòt bèt nan men w, paske lakay m, kote m gen madanm an m ake pitit an m, se mwen ki defann lakou an m. Men mwen, moun pa jwenn mwen nan lakou lakay yo. Mizik fè m vwayaje, m al nan lòt peyi, m al fè le tour du monde. M fè tout kontinan. Men se paske m gen fanatik dans le monde entier, epi lemonn pa pou nèg yo. Se nèg yo ki vire lemonn, yo mete fwontyè, fwontyè. Men si mwen menm m al travay nan yon peyi, m al travay nan yon peyi. Men m twouve Abinader, yon moun, mwen menm m konsidere misye tankou yon panpan, paske yon panpan se yon moun k ap di nenpòt bagay, fè nenpòt bagay san l pa etidye konsekans yo. Donk, ou fèmen fwontyè, anpeche moun vole, pa fè, epi m gen nouvèl pou ou, Guerrier. Dominiken yo trè pa vle wè Abinader wi. Donk Abinader trè enpopilè nan desizyon l yo wi, paske mwen se nan fwontyè a m viv. Dominiken yo, gen Dominiken ki gen tandans rasis a yo, ki ap bay, men Dominiken an majorite ap mande sa misye ap fè la, paske de pèp ap viv ansanm depi tout se tan. Se vre yo konn gen pwoblèm, men men misye vin la kounye a se agrave l ap agrave yon seri de bagay avèk yon seri de desizyon tèt anba, kòmsi m ta di w son, men ou santi ke se pa anyen de natirèl Abinader gen avè w. Abinader ap egzekite lòd patwon l ki se Core Group, l'association des malfaiteurs, l'association des diplomates haïtiens ki syeje au Palais National depuis la mort de Jovenel Moïse, k ap fè des décisions pou pèmèt ke Ayiti vin tounen yon savann pou yo pran lespas san les habitants. Donk mwen, mwen denonse l lontan e m ap retounen de tanzantan sou li, paske mwen konnen ke Abinader twò piti pou l kapab fè desizyon sa yo. M pral di w yon lòt bagay. Anvan w avanse, senatè, anvan w avanse, senatè, pa rapò avèk desizyon Sendomeng yo, pa rapò avèk anons Abinader yo, gen anpil moun ki te espere yon repons miskle de la part du gouvernement haïtien, yon repons ki ale nan dimansyon desizyon Dominikani oubyen anons Abinader yo, men gouvènman an soti on nòt, nou sot analize nòt la nan miz an kontèks nou an, ou menm ou li nòt la, ou gen konpreyansyon pa w de li, donk kòman ou konprann pozisyon oubyen reyaksyon ekip gouvènemantal la pa bò isit? Ban m yon ide de nòt la. M pa vrèman prete atansyon. Fè yon sentèz, sa l di nan nòt la, ki pozisyon l? Li ka difisil pou opine sou li, men sèlman n ap di w ke gouvènman li menm li di l pran akt de desizyon Abinader pran pou fèmen fwontyè l la maten an apati de 6 zè. Gouvènman raple ke Ayiti se yon peyi ki souvren e souverènman palan li ka deside eksplwate resous natirèl li yo. Epi li di kòm Repiblik Dominikèn, donk Ayiti gen dwa li menm pou li pran priz nan rivyè Masak la ke l pataje avèk Repiblik Dominikèn nan, konfòmeman a akò 1929 la. Gouvènman di li pral pran tout dispozisyon ke de dwa pou pwoteje enterè pèp ayisyen an. E gouvènman an di l privilejye dyalòg pou rezoud pwoblèm yo. E gouvènman mande pou yo pwoteje vi ak byen de kote fwontyè a epi respekte konvansyon entènasyonal ki reji kesyon sa a, epi l mande popilasyon ayisyèn nan gade kalm yo, gade serenite yo, l ap pran tout dispozisyon pou kapab irige plèn Maribawou, ou konprann, selon nòm yo, sou sipèvizyon ministè agrikilti ak ministè anviwònman. Se an sibstans sa ki ekri nan nòt ofisyèl gouvèneman an. Nòt sa siyen pa ki minis, pa ki premye minis lan? Bon, se primati ki mete l deyò, ministè kominikasyon pataje l. Mwen m sezi, m sezi, ou wè m tande nòt la, a la segonn mwen sezi paske m pa atann ke gouvènman sa ka menm leve tèt li gade Abinader, se Abinader ki mete l. Sa vle di ke lè gouvènman ayisyen an pran pozisyon konsa, m gen lenpresyon li ka pran an rapò avèk lè l gen de mo konsa li itilize jodi a, li ka fè l pou fè moun dòmi. Men sepandan, konpòteman l, yon kanal, gade popilasyon an desann pou l fè kanal la, si yo ba l 2 mwa la, li fini l. Men yon kanal k ap fèt, si gouvènman ayisyen an ki gen tout, ban m mande gouvènman ayisyen an, ki gen tout pèl esklavatris sa yo, ki gen tout lajan sa, gen tout siman sa, epi ki gen tout kri yon popilasyon konsa k ap tande, se gouvènman ta dwe desann epi fè kanal la an 3 jou. Paske kanal la gen prè, depi 2012 wi kanal la ap fèt. Chak gouvènman ki vin pou fè l, konnen ke yo pa gen dwa fè l non. E gouvènman sa tou wi, li voye plizyè moun vin gade, se kòmsi m ta di w se la tour de Babel k ap fèt, tèlman la tour de Babel yon gwo bagay, e ke labib te mansyone ke Bondye fè chak moun pale yon lang pou divize lemond. Yon kanal, yon kanal, mwen se nan kanal mwen leve, mwen, yon kanal se yon bagay ou fè an 2, 3 mouvman wi. La Dominikani gen 11 priz, 11 kanal sou menm rivyè. 2 tan 3 mouvman wi, men la Dominikani ap bare fwontyè la e yo gen plan pou avan, yo avanse bòn peyi Dayiti yo tou wi, yo avanse miray yo lòt bò bòn nou yo, pa gen moun ki ka di yo anyen e pa gen moun ki pou di yo anyen, gouvènman sa pa janm voye pèsonn, sa fè m etone ke gouvènman fon ti kout plim nou do nan do a. A eksplwate nos ressources naturelles face à Abinader ki se bòs yo, ki se chèf yo. Si Abinader di pou Ariel Henry pa premye minis maten an la, li pap menm tann yo di l demisyone, l ap kouri di, l ap bay yon franse menm jan, l ap jwenn yon moun ekri yon bagay pou li wi, pou di l konsa ke, ah, daprè sa m wè pito nou kite sa pou sove Ayiti. Paske se bòs yo. E sa remonte a pi gwo bòs yo. Le prezidan, moun pou ta tande pale, ki pou ta pran sa o serye, se prezidan peyi Dayiti a. Men aktyèlman la, Guerrier, si m mande w ki moun ki prezidan peyi Dayiti, ou gen difikilte pou di m. Sof ke mwen m ka di w, prezidan peyi Dayiti a, se l'association des diplomates haïtiens ki syeje an Ayiti, c'est le Core Group, puiske se yo ki syeje o Palè Nasyonal e yo genyen sekretè jeneral yo, yo genyen direktè de kabinè yo, gen tout anplwaye palè yo, yo gen tout sekirite yo o sèvis yo, plis yo gen a la primati, leur premier ministre aussi, Ariel Henry, yo gen, ils ont leur gouvernement et ils prennent des décisions pour le pays. Donc voilà tout ce qui se passe entre Haïti et la République dominicaine. Notre président ne dit rien, le Core Group. Le Core Group ne dit rien. C'est la note du Core Group qu'il faut surveiller. C'est la note de l'ambassade de France, la note de l'ambassade des États-Unis qu'il faut surveiller. E se gouvènman sa di ti fraz ba yo, di nèg yo degaje nou ekri yon bagay la kalme pèp la non. Sinon, y ap fè w dòmi pou yo vin fè masak la ankò nan larivyè Masak, jan yo konn fè l. Paske depi gen masak yo, se pa janm prezidan dominiken yo ki deside fè masak non. Te gen kout kouto sou Trujillo, se te konbinezon entènasyonal la ki te fè l wi, ki te fè yo rele rivyè a rivyè Masak ankò. Jodi ankò, se toujou lentènasyonal. Mwen lè m pran pozisyon konsa, yo di m, Jacques, monchè, w ap jwe gwo jwèt, ou pral mouri, ou pral di, m mande yo konbyen lanmò ki genyen e poukisa pou moun pè mouri si pou ap viv nan kondisyon konsa. Men lentènasyonal n'est pas sérieux. Le gouvernement haïtien, le président haïtien n'est pas sérieux dans sa prise de position. Il faut qu'il se réveille pour que yo kab fè des décisions ki gen rapò avèk yon repiblik ke Jean-Jacques. Desalin te koule syè san pou te kapab dirije lame endijèn nan pou te ban nou endepandans nou an 1803. Donk, mwen, se la yo m ye. Jacques Sauveur Jean, èske ou panse, antouka, ajisman oubyen konpòtman gouvènman dominiken an, presizeman prezidan Abinader, ta genyen pou wè avèk pwochèn eleksyon yo ki pral rive la Repiblik Dominikèn? Eleksyon lakay li, posibleman, paske, m ap di w, tu vois, l'île d'Haïti, l'île d'Haïti est occupée par cet étranger venu de loin. C'est un Libanais qu'il est. C'est celui qui prend des décisions pour la République dominicaine sans tenir compte de la volonté des héros de la République dominicaine, sans tenir compte de la volonté même des Dominicains. Men se jan de moun sa yo ke kominote entènasyonal la vle pou ke prezidan lil Dayiti. E i gon lòt ki manke prezidan la lòt jou la ki rele Boulos. Si m pa t la, ou t ap wè si l pa t ap prezidan. E lil ta pral dirije mentnan pa 2 Libanè. Yonn ki t ap rele Boulos isit, lòt. Avec sens patriotique, vouloir rapatrier souveraineté, vivre dans l'honneur et la fierté héroïque. Se yon bagay, kòm m ta di w, ki dérange beaucoup la communauté internationale, ki yo menm, en tant que colon, refize kwè ke an 1803, i te gen yon gwoup de nèg ki pran dispozisyon pou yo kapab demanti yon sivilizasyon ke yo menm yo fè 100 zan, 200 zan, 300 zan ap viv ladan l. Yo te trè konfòtab e trè fyè. Donk, anpil moun vle fè konprann ke Ayiti se yon peyi dans la Caraïbe ou quelconque. Se pa sa. Les Noirs de la Caraïbe, se yon ansanm, se le résumé du continent africain. Et regarde ce qui se passe actuellement en Afrique. Ce sentiment africain, le rejet de ces blancs-là, ke w wè le Mali ap afiche, le Rwanda ap afiche, le Niger ap afiche. C'est là, c'est dans cette même chorale que Haïti doit chanter, parce qu'on en a marre, on est fatigué avec ces gens-là. Donk, yo vin la, yo pral fè eleksyon. Certes, à chaque fois ke w genyen des mouvements ki pou reveye santiman patriyotik ou, pou jwenn vrè solisyon a pwoblèm ou, yo toujou vini avèk eleksyon néocolonialisme. Se jan d'eleksyon ki bay enterè a yon seri de moun ki pa gen kenn rezon, ou di mwens pou pale de peyi, vin divize peyi a, fè eleksyon e renouvle statu quo yo. Donk, se nòmal pou ke misye ap eseye fè eleksyon atravè sa k pi parèt li pli la loi du nombre. An nou onèt, lè Donald Trump al nan eleksyon, nan pwen bagay te etone m konsa. Misye bon. Men lè m tande diskou misye, m sezi. Lè yon nèg gen 168 milyon moun ki vote l, epi li gen diskou ke Donald Trump genyen an, se pou sote. Paske ofon, lè w nan èpòt, ou kanpe ak koton blan, ou pa konn sa l panse. Piske men l sot vote Donald Trump ki di sa l di a la, ke li se li ki siperyè, nwa enferyè, Ayiti se yon peyi tou latrin, etsetera. Yon nèg gen yon diskou konsa, epi pou yon moun ki di m se imen ke w ye, epi w di m 168 milyon moun ki vote l. Sa vle di ke lemonn gen yon maladi ladan l. E mwen twouve l prèske nòmal, paske nou arete kareman. Gen rantre anndan yon legliz pou w wè. Lè w rantre anndan yon legliz, yon bann moun nwa chita, epi y ap lapriyè, y ap envoke konsyans e konsyans yo, y ap envoke pouvwa espirityèl yo, epi anndan legliz la, yon bann moun nwa, wi, pè a nwa, monsenyè a nwa, epi kisa w voye je w gade anlè, ou wè yon sen blan. Se tankou m ta di w, nou di nou menm ak blan, menm bagay. Se fo. Ò, lè w rive ann End, ou wè se yon Endyen. Lè w rive an Chin, ou wè se yon Chinwa. Lè w rive nan peyi mizilman, ou wè se yon mizilman. Men lè w rive nan peyi nwa a, ou jwenn ke nwa a defòme mantalman pa lesklavaj. Epi kòmsi m ta di w yon bann moun nwa ap priye anndan yon legliz, yon sen blan. M ta renmen konn nan ki kafou sen sa blan an, nan ki kafou, si se nan aryè granpè m, aryè gran granpè m, pou ki fè tout moun nwa rete kareman, yo di ke yo menm, yo menm a blan se yon sèl, yo tou de. Donk, lè Donald Trump fè jan de deklarasyon sa yo, mwen te konprann ke yo pral reveye konsyans nasyonal la. Lè Donald Trump fè deklarasyon an, yo rele m nan anbasad amerikèn. Yo envite m nan yon reyinyon. Epi, lè m rive, yo mande mwen, kisa m panse de deklarasyon Donald Trump lan. M di, men le type, il a raison. Tout moun sezi, paske tout lòt sitwayen t ap joure Donald Trump frekan, Donald Trump. M di, men il a raison. Yo mande kòman fè qu'il a raison. M di, parce que il donne ce qu'on a, ce qu'il a. Paske o fon, li di sa k sot nan kè l, sof sa l fè ki pa bon. Li itilize yon vokabilè souray, yon vye vokabilè lari, paske se sa l genyen. Se la l t aprann, se nan lari l aprann. Donk lè l ap pale, l pale avèk yon vye vokabilè lari, latrin. Men, epi moun yo di, o, ap w ap manke, m di non, e pa mank dega, m ap di nou yon verite. Nan anbasad amerikèn, mwen t ale, mwen fè yon tèl deklarasyon. Donk, aujourd'hui encore, Donald Trump avait raison, parce que ce qu'il voulait dire aux Haïtiens, que vous vous comportez comme des comédiens. Donc, arrêtez de vous comporter comme des comédiens e pran peyi nou an, pran responsabilite peyi nou. Mwen menm, lè m tande bagay sa yo, se sa yo ke m panse, e ke ni Donald Trump, ni Abinader, dans leur comportement en tant que blanc, yo la pou kapab gen des actions ki pou reveye la conscience nègre, afin que nou gade pito Lafrik. E pou n al, menm an Afrik, pou n al di Afriken yo, arete. M ap gade jan o Niger y ap pile drapo fransè yo. Nou fè l deja. Nou fè l deja. M ap gade jan y ap mete yon anbasadè fransè deyò o Niger. Nou fè l deja. Men mentnan, si c'est à refaire, an nou refè l. Paske notre Haïti, se pa nou ki te vin ladan l. Se malere ke yo mennen nou ladan l nan kondisyon yo te mennen nou an. Men vi ke yo t ap trete nou kòm des sous-hommes, pa menm sous-hommes, paske sous-hommes se vle di mwens ke lòm, pa kòm des hommes, pa menm kòm des animaux. Paske lè on cheval fransè te konn gen on dan k kase nan brid li, yo konn voye chèche on doktè pou vin nan metwopòl la pou vin gade dan chwal la. Men si se on nèg ki te gen on ti bouton bò zòrèy li, yo koupe tèt li pou bouton sa pa janm parèt ankò. Donk cela veut dire que l'esclavage nous a fait tellement de tort, li lage nan men nou, anndan legliz on bann moun nwa, on sen blan. Dakò. E se nòmal pou sen sa gen, se nòmal pou sen sa gen anpil pouvwa, paske se yon sen yo kite la pou aprann nwa manje nwa. Sa vle di, si w mande sen sa pou l tiye Guerrier Dieuseul pou ou, anvan balèn ou fin limen l tiye l. Men m ta renmen w mande l pou Guerrier Dieuseul milyonè pou ou, ou mèt fè 50 an w ap mande l, ou p ap jwenn satisfaksyon. Donk fòk nou bon rezoud pwoblèm didantite nou pou nou fè fas avèk la République dominicaine. Paske le pwoblèm se yon pwoblèm didantite. La République dominicaine est occupée par des Espagnols et la République d'Haïti par des Haïtiens venus de l'Afrique. Donk istwa nou revele ke nou pa menm nasyon vre. Se pa Corée du Nord, Corée du Sud qui sont des Coréens. Se pa l'Allemagne de l'Est, l'Allemagne de l'Ouest qui sont des Allemands. Mais c'est plutôt des Haïtiens venus de l'Afrique et des Dominicains descendants des Espagnols. Donc il va falloir que gon arbitraj ekitab, jis, ki pou ta pèmèt ke Abinader ap fè des décisions, kòm si m ta di w, se yon gwo panpan ki pa menm konn sa l ap di, epi lè l fin ankò tout moun ap bat bravo pou li, epi yo konprann se yon bagay misye ap di la. Dakò, Jakito, toutalè a ou di ke lè ou aprann fwontyè lan fèmen, ou pral fèmen, ou pran telefòn ou pou w rele de antreprenè. M te vle mande w ki pi bon fason ou panse ke nou ta ka pwofite de kriz sa a, nou, Ayisyen? Se yon opòtinite. Opportunité se conjugue uniquement avec le verbe saisir. Piga w kite opòtinite sa pase pou w pa sezi l, pou w tou fèmen la République dominicaine. Pou la pwochèn fwa l ouvè fwontyè l la, nou menm nèg Twanyini n ap prepare pou n pa rantre la a al achte. Oubyen nou ka rantre al fè touris. Moun konn al fè touris menm jan yo rantre yo vin Sitadèl, yo vin wè wòch, yo vin wè boulèt. Men pa rantre, si n pa rantre nou pa manje. Se pou n ta sezi cette opportunité, nou menm, les entrepreneurs, les hommes d'affaires. Et je lance un appel à tous ceux qui veulent comprendre mon point de vue haïtien. Et je ne parle pas des Haïtiens comme si on est dans un pays nègre. Où sont ces nègres avec l'argent nan men nou? On doit travailler sur la prospérité des nègres, par les nègres, dans un pays nègre. Je lance un appel symbolique à tous ces noirs, tous ces nègres en Haïti. Laisse-moi te dire, m pa éviter ceux qui, les gens de couleur qui ont de l'argent, non. Se pa sa m ap di, non. D'ailleurs, il y en a qui sont des Haïtiens et il y en a parmi eux qui sont des mulattes qui regardaient le pays d'Haïti autant qu'un noir africain, puisque leur père est venu de l'Europe et leur mère de l'Afrique. Donc, ils ont le droit aussi de prendre des décisions pour Haïti. Je lance cet appel symbolique à tous les Haïtiens, de quelle que soit la couleur de sa peau, pou l kapab vini rezoud pwoblèm sa, saisir cette opportunité, vin ouvè de gran magazen nan Nòdès la, nan zòn nò a. Paske lè w gon ekip foutbòl ke w ap prepare, lè yo di w ou gon ekip ki kanpe an 4-4-2, donk la ligne d'attaque doit être musclée. Menm jan pou ou pa ka genyen yon fwontyè, epi pou Dahabon osi byen, epi pou Ferye osi fèb. Donk, si w ap pale de Brezil, ou gade w wè Romario a Bebeto ap tranble, ki gòl ou pral fè? Donk, il faut saisir cette opportunité. pou ke ces gens-là vini, vin jwenn mwen, rejwenn mwen. M ap vin, gade, ouvè biznis yo, vin anplwaye nou. Vin anplwaye nou, m ap ban nou lokasyon, m ap ban nou lokal, paske m gen de gran konstriksyon ke m gentan mete atè. Vini, vini pou ke lè la Dominikani ouvè, epi nou menm kounye a nou di, ekoute donk, kòm nou t ap manje gonbo a disèl, a mayi bouyi, ann atandan ke w te fèmen, paske w se gwo nèg la, kontinye manje sa w genyen yo, kase yo pral pouri nan men l, e Dominiken pral fè l fou, paske Dominiken yo, yo travay nan tout konsepsyon yo, nan tout sans yo, depi yo ap travay, se pou yo vann ann Ayiti. Tout sa ki ekspire tou, se pou nou vann yo ann Ayiti. Ou konn manje yon grenn ze dominiken, si w al pou fri l, lè w kase l ba w, epi se yon kiyè san ke w jwenn anndan l, wi. Paske si w bouyi l, li pa fè w anyen, men depi w kase l pou w al fri l, paske se de ze ki ekspire, piske yo gon tan. Tout sa ki ekspire an Repiblik Dominikèn, tout farin ki gen selil kanserez, tout bagay k ap pase mal an Repiblik Dominikèn, se ann Ayiti yo vin vèse. Se paske nou gon kò di ki fè nou tout pa mouri an menm tan. Donc, le moment est venu de saisir cette opportunité et de mettre Haïti sur les rails du développement pour permettre que ce pays nègre sispann pran la prospérité pour un péché en plein 21e siècle. Mèsi anpil, Jacques Sauveur Jean. Mwen pou remèsye nou. Vwala, Jacques Sauveur Jean, ansyen.